Pèp la a pran nòt, lè nou vle wè, n a wè, lè nou poko vle wè, nou pa vle kwè, zafè, le jou pou n kwè, n ap kwè. Ann avanse, pwochen sijè, m te di m ap pale de dekrè yo. Nou konnen mwen menm m se yon nèg san filtè. Sa vle di, m p ap janm pou ni kont pouvwa, m ap just bay bagay la jan l ye. Lè l kont pouvwa, bay gade pouvwa, lè l bon pou pouvwa, ke yo benefisye de li. M ap tou di nou, prezidan ann Ayiti, sitou lè yo pa gen palman, yo pa gen kanson sou yo, ni gason sou yo pou yo fè okenn dekrè san patwon yo pa di yo mèt fè l. Patwon an, se entènasyonal la. Prezidan Dayiti pa gen gason sou li pou l fè yon sèl dekrè, paske jounen jodi a misye fèb anpil, misye branlan. Si blan an te retire kò l dèyè l, misye tonbe. Donk tout sa l ap fè se avèk lapui de la communauté internationale ou l'aval de la communauté internationale. Donk, si gen de dekrè k sòti, m ap eksplike nou, se de bagay ke y ap eseye fofile ban nou depi trè lontan, paske Ayiti te siyen de konvansyon sou sa. Tankou LGBT a ki se maryaj gason a gason ou fi a fi. Se de bagay ki fèt Ozetazini, ki fèt nan lòt peyi. Yo pa bezwen teni kont ke sosyete ayisyèn nan poko pare pou yon bagay konsa. Yo jis vle ke w fè l paske w te fin siyen akò la. Yon akò ki siyen an 2017 nan konvansyon, m pa sonje avan yè kiyès ki t ap eksplike sa, èske se Fernando oubyen yon moun ki t ap eksplike, ke nou siyen l an 2017 pandan prezidan Jovenel monte, nou te siyen yon konvansyon ki otorize maryaj gason a gason a fi a fi. Donk se yon bagay ki siyen deja, men l potko janm nan lwa an Ayiti. Kòm pa gen palman, nèg yo tou fofile l pou yo lage l. Mentnan, ka gen de zerè ki fofile. Ka gen de zerè ki fofile. Tankou, m pa kwè blan an t ap di nèg yo ke apati de 15 an, tout timoun gen dwa nan relasyon seksyèl. Sa a se yon bagay ki skandale. Ke yo otorize, si yon timoun 15 an fè relasyon seksyèl avèk yon granmoun, ke sa pa rele zokiki. M pa kwè ke kominote entènasyonal la, paske li pa konsa Ozetazini, Ozetazini se 18 an li ye. Donk, a mon avi, gen de fot de frap nan dekrè a, men dekrè a, se bay y ap bay patwon yo. M kwè tou, si m pa twonpe m, nou wè, le landemen dekrè a sòti, gen yon drapo, sa yo rele LGBT, ki se masisi a madivinèz, ki te mete nan lakou anbasad di Kanada. Sa vle di pou yo se yon viktwa. E Ozetazini, ke l prezidan Obama, ke l prezidan Biden, ke l demokrat ki te la yo, yo toujou ap goumen pou legalite sa, pou LGBT an, paske yo anpil moun Ozetazini. Donk yo menm yo di w yo vle ke yo rekonèt ke 2 gason ka marye ou 2 fi ka marye. Mentnan, Etazini genyen nivo tolerans li, sosyete amerikèn nan gen nivo tolerans li, li pa fòseman pou Ayiti menm bagay la. Donk, sosyete ayisyèn nan gen dwa, akoz de nivo edikasyon, akoz de nivo anpil lòt bagay, yo ka, nou ka pa pare pou li. Men fò gon moun ki gen kapasite chita devan blan an, fò l pa gen zanno kay òfèv, pou l di blan an, monchè m konprann ou, men peyi m poko pare. Si m fè l nan peyi m, peyi m ap pran dife. M p ap ka pran l. Èske w konprann? Donk, nèg yo fè l, se pa paske yo vle non, paske yo pa gen chwa. Paske yo pa konn kòman pou yo fè l. Paske blan di l si w pa fè l, m p ap ba w kòb. Etazini 17 an k legalize, pa gen pwoblèm, legal. An Ayiti, nèg yo mete l 15 an. C'est inacceptable. Dènye bagay nan dekrè a k tiye m nèt, yo di w ensès se sèlman lè se yon papa a pitit oubyen lè se frè a sè. Men, yo pa rekonèt monnonk avèk nyès kòm ensès. Monnonk avèk nyès, wi. Yo pa rekonèt ke yo rekonèt ke yon moun gen dwa fè avèk yon bèt. Se pa yon krim. Donk, kote nèg yo gen tout nivo sa pou yo vin bay bagay sa oubyen pou vin fè bagay sa? Ki bò? Ki bò? Yo pa gen tout nivo sa. Donk, rezon ki fè l ap fèt, e m konprann ke anpil nan nou fache, se paske nèg yo pa gen chwa. Nèg yo pa gen chwa. Paske yo gen zanno kay òfèv. Paske yo fèb. Si te gen yon palman, li t ap voye lwa devan palman. Yo te voye l devan palman deja. Palman te refize. Men lè sa a, kominote entènasyonal la pa ka kouri sou yo paske se palman ki pa vote l. Li pa ka kouri sou prezidan an. Donk li pwofite de yon enpas kote ke pa gen palman, epi l kwoke l nan gòj prezidan, li di l siyen dekrè sa a pou mwen tousuit. Paske depi li te devan palman an Ayiti, li pa t ap pase. Li pa t ap pase devan palman an Ayiti. Li pa t ap ka pase. Nèg yo pa t ap kite l vote. Mentnan, si w mande m mwen menm ki pozisyon pèsonèl mwen, m panse ke peyi Dayiti pa pare pou sa. M panse ke sosyete ayisyèn nan, menm lè se de bagay k ap fèt an kachèt, anba tab, ki tabou, sosyete nou an poko pare. Mwen menm pèsonèlman, m pa gen pwoblèm avèk yon gason ki chwazi ret a yon gason. M pa gen pwoblèm yon fi ki chwazi ret a yon fi. Ce sont des choix personnels. Yo pa deranje m toutotan ke l pa vin fèt nan figi m. Men, menm Ozetazini, si m ap mache m wè yo ap bo devan m, se yon chòk li ye e m p ap ba w manti, menm pitit mwen lè l wè l, pitit mwen choke, l di papa m sa l ye bagay sa a? Li pa abitye avè l. Donk y ap eseye legalize l le plis, men mwen menm, mwen menm, li deranje m. Li poko mete m alèz. Li ban m pwoblèm lè m wè tip de bagay sa a. Mentnan, lemonn ap evolye, li vin de pli zan pli kouran, li fèt de pli zan pli, li pli zan pli aksepte. Gon nèg lòt jou ki te di m, si m gon pitit mwen ki vin di m ke se yon gason, li di l renmen gason, sa m ap fè? Monchè, m ap oblije aksepte l, sa m fè? Sèlman, m ap make sure ke li respekte lòt moun, ke l pa al fè pedofili, ke l pa al monte sou timoun, ke li wè yon psikològ, ke m mache avè l, m pwoteje l le plis ke posib. Donk, pou pa gen devègondaj. Men, se pa yon bagay ki fasil pou yon paran. Se pa yon bagay ki fasil pou aksepte, sitou lè gen de timoun ki fèt konsa. Gen de timoun ki fèt konsa. Donk, dekrè yo trè mal fèt. Yo te dwe fè dyalòg la avèk sosyete a avan. Yo te dwe chita avèk sosyete sivil. Yo te dwe chita avèk legliz yo, avèk pastè yo, avèk tout moun pou yo kapab wè dabò reyaksyon tout moun e kòman pou yo te dwe fè l. Yo pa t dwe annik lage yon bagay konsa ki pa menm byen prepare ni byen fèt. Men kòm yo t ap pran presyon, yo tou lage l. Yo tou lage l. Donk, ça a été une très mauvaise chose, en effet, qui a été mal faite, men m pa panse ke se premye dekrè ke gouvènman sa t ap fè. Se paske l pa gen chwa e y ap ba l anpil presyon, l oblije fè l, li pa gen chwa.